Hi guys, kòman nou ye? Kòm nou konnen deja, non pa m se Dina. Jodi a m vin avèk yon nouvo video pou nou. Sa fè lontan nou pa wè. M te di nou deja, gen aktivite, gen nouvo aktivite m ap mete sou chanèl la, sa se youn. Kisa l ye? M ap esplike nou yon ti istwa ki te pase. Men se pa yon istwa ke m envante non, e pa yon istwa fiktif, se yon istwa reyèl. Sèl ti modifikasyon m ap fè, m ap chanje non moun yo, e anplis kèk ti fè ki te pase, m ap chanje yo pou nou konnen. Epi mwen pran lòt pèsonaj, mwen mete nan plas la. Sa vle di ke non moun yo p ap vrè. Brèf. Ok. Kòman m ap esplike nou istwa a? M ap esplike l pa epizòd. Non, Nènè, asi non! Asi non! M ap esplike nou istwa yo pa epizòd. Tankou jodi a la, n ap kòmanse istwa a, m ap esplike nou epizòd 1. Si nou pataje videyo a, nou like, nou kòmante, m wè nou sou sa, m ap ba nou 2 epizòd pa semèn. Sinon, m ap bay yon epizòd pa semèn. Kounye a la, a nou menm pou nou chwazi. N ap pataje, n ap like, n ap kòmante, n ap envite fanmi nou pou nou ka vin dekouvri de bagay ki pase nan mond lan, bagay nou pa t konnen. E anplis, gen anpil leson moral ladan l. E kisa ankò? Gen move esperyans, gen bon esperyans. Ok, nou pral kòmanse avèk istwa a. Pran ti chèz ba nou, vin tande ti istwa. Ok? Ok, ti m yo, avan mwen kòmanse istwa a, kisa m vle fè nou konprann? E poukisa m kòmanse avèk aktivite sa sou chanèl la? Se pou nou ka gen plis, kòman m ta di sa? Pou nou ka gen plis entèraksyon, e m ta renmen jèn parèy mwen yo ban m konsèy anba kòmantè. Pa pè kòmante, pa pè kòmante, di men sa nou renmen, men sa nou ta renmen amelyore nan istwa a, oubyen men sa nou pa renmen. Kritik avan tou, epi di kisa nou renmen. M pa vle moun ap kòmante pou di, good job Dina, m renmen sa w fè a, bagay, bagay. Non, m pa vle kòmantè sa yo, ok? E nou pa bezwen pè kòmante e m ap reponn nou. M ap reponn nou, sa pa vle di se joure, m pa di w kritike m epi fini m pral di konsa, m pral joure w anba kòmantè a non. Nou like, nou abòne, fòk nou ka kòmante tou. Gen anpil moun, e m ap toujou di, m ap tou di sa, gen anpil moun nan kòmansman lè m te fèk kòmanse kreye chanèl la ki te konn ede m. Kounye a m wè yo lage m. Tout tan se pa mwen ki pataje link lan pou m di l al gade videyo m yo non. Oubyen si se pa tankou, kòman m ta di sa, si se pa mwen menm ki pataje l sou stati m oubyen nenpòt kote a, yo pa pral wè l. Poukisa nou abòne avè m si nou pa ka pran, nou pa ka bay Dina 2 minit? Nou pa ka bay Dina, bon mwen m pa konn, ok, 5 minit sèlman nan tan nou, nan tan lib nou, lè n, pou nou gade yon videyo, pou nou kòmante, pou nou jis pataje, klike sou pataje epi fini pou nou pataje. Nou ka ede Dina, m pa kwè sa se yon gwo bagay pou nou fè. Gen lòt moun ankò ki di m konsa, oh, se mwen k pou, lè m fè videyo, se mwen k pou toujou ap pataje l pou nou. Depi w imedyatman ou abòne avèk chanèl la, imedyatman ou abòne ak chanèl la, gen yon notifikasyon k ap monte sou telefòn ou chak lè mwen lage videyo. Poukisa m oblije ap pataje link lan avè nou la ankò? Hein? Poukisa? E yon lòt bagay ankò m pa renmen, m pa oblije se bagay negatif m ap fè pou m rive kote m vle rive a. M vle pozitifman m rive kote m vle rive a, e avèk èd ou menm, li menm, nou tout, nou tout nèt. Ok? Se pa mwen menm sèlman k ap fè travay la, epi gen moun ki di konsa, poukisa ou pa pran moun travay avè w, bagay, bagay. Tout moun ki vle travay avèk Dina, m pa gen pwoblèm. Ou bezwen yon pwomote yon bagay la oubyen fè pwomosyon bagay sa, m ap fè l gratis. Depi ou ekri m, ou di m tèl bagay fè tèl jan, m pa gen pwoblèm, mete link anba deskripsyon videyo m yo, tout bagay sa yo. M pa vrèman egoyis pase sa. On sèl bagay m genyen, m pa tèlman gen tan. Men depi ou ekri m, ou di m tèl bagay, m ap konprann sa. Poukisa pou m pa konprann nan? Poukisa pou m pa konprann? Poukisa pou m pa ka ede yon moun? Men m pa renmen lè moun nan ap di m konsa tou. M pa renmen lè nou lage m konsa tou. Moun yo konnen byen. M ta renmen n ap gade videyo sa. M pa renmen nan kòmansman nou te avè m, apresa nou lage m pou kont mwen nan chemen an. E mwen menm avè nou ki se yon fanmi. Èske w ka lage fanmi w konsa? Non! Ou pa ka lage fanmi w konsa. E menm si m ap di sa, gen moun ki te la avè m depi nan kòmansman, ki still toujou avè m. M vrèman rekonesan, m vrèman renmen sa. News, m ap ekri l pou nou. Klike sou link m ap mete a, ebyen fini al abòne avèk chanèl kouzen m nan. N ap jwenn plizyè bagay. Se yon jèn ankò k ap travay pou l rive. Toutotan jèn yo, nou travay pozitifman, pozitivman pou nou rive, li pi bon. Paske kounye a la, ti jèn yo tèlman lage, y ale, y ale. Ba ede, ede yo, ede yo pou nou ka gen yon meyè fiti. Paske, nou wè sa m vle di non, brèf, ok. N ap kòmanse, n ap kontinye avèk videyo a, ok. M ta renmen ke nou konprann, e m p ap janm sispann remèsye tout moun ki toujou la avèk Dina. E tout moun ki ta renmen fè pati de Team Dina yo, nou konn sa pou nou fè deja, abòne avèk chanèl la, bay Dina konsèy, paske Dina se yon jèn menm jan avè nou tou. E m konnen gen granmoun k ap gade m tou, m byen kontan, timoun, granmoun, m gen tout bagay nan chanèl la. Se sa k fè m konn mete ti mizik slow yo pou kiyès? Pou ti bebe yo. Moun ki gen timoun yo, nou ka mete ti videyo yo ap pase pou timoun yo dòmi, tout bagay sa yo. M ta renmen, lè yon moun moute sou chanèl Dina, pou l jwenn pou tout moun. Li jwenn pou timoun, li jwenn pou jèn, li jwenn pou granmoun. Nou konprann? Se sa k fè m ap chèche aktivite pou m mete sou chanèl la. Se yon chanèl ki ap gen tout bagay. Depi se bagay ki pozitif, wi, w ap jwenn li sou Dina. Men depi w konnen vye bagay negatif, nou pa bezwen panse Dina pral fè l pou l ka rive. Paske se pa jwenn m pa jwenn yo non. Se pa jwenn m pa jwenn yo non. Mwen jis konn kote m vle rive e m konn kisa m vle. Se sa k fè m pa fè yo. Men sinon, m t ap gentan gen yon pil abòne. Wi, pou òf mwen jwenn, m t ap gentan gen pil abòne. Men m pa chwazi ale konsa, m vle fè wout la dwat. Menm si wout la long, se vre, gen obstak, men m konnen m ap rive kanmenm avèk lèd nou tout la, ok? M swete ke nou konprann ti pawòl sa yo, ti pale sa yo m sot fè avè nou, ok? Ok, n ap kontinye avèk videyo a. Ok, n ap kòmanse ak istwa. Tit istwa a se Yon move esperyans nan lavi Sofia. Kisa move esperyans lan ye? Li te arive ansent a 16 an. 16 lane nan bon jan kreyòl la. Sofia se yon jèn adolesant ki genyen 16 an, jan m te di nou an. E l ap viv ak fanmi l, yon fanmi ki trè ini. Viv Repiblik Dominikèn avèk fanmi l, papa l, manman l, 2 frè li genyen avèk yon sè. Ok, jan m te di nou an, yon jèn demwazèl adolesant, l ap fè, Sofia ap fè segondè 2, segond, segondè 2 pou kounya a, paske konnen bagay yo chanje, pou nou ka byen konprann, segond, ok. Li lekòl, e anplis, li nan yon ti travay, l ap degaje l, jan m te di nou an, nou konnen fanmi an pa tèlman se yon fanmi ki gen lajan, se yon fanmi k ap degaje yo o jou le jou pou yo wè si yo a jere pitit yo. Ok? Epi, li nan travay la, bebisitè. Bebisitè a, kisa l ap fè? Li jis ap pran swen yon timoun. Men kote l ap travay la, se nan yon fanmi ki rich, ki pa trè lwen lakay li. Sofia, ki aktivite Sofia toujou ap fè? Se ale lekòl apre aprèmidi pou li ale nan travay la. Ok? Jan m te di nou an, Sofia toujou prale nan travay li, men Sofia gon ti pwoblèm. Ki pwoblèm li genyen? Se ke lè l pral nan travay la konsa, li gen yon jenòm ki toujou ap anniye l, k ap anmède l, jan demwazèl yo konn di a. Jenòm nan, chak tan li pral lekòl, jenòm nan nan kò l. Li pral travay, l ap sot travay, jenòm nan ap anniye l. Men, Sofia yon ti jan santi l mal alèz, paske imajine w, li pa sou sa, nan kisa li fokis, li fokis li se lekòl li epi avèk travay li. Kisa Sofia fè? Sofia santi li yon ti jan mare, chak tan pou l wè yon jenòm, 16 an, ap anniye l. Li gen yon bon zanmi l ki rele Belinda. Men Belinda li menm se yon ti dominikèn li ye. Kounya la, yon jou, Sofia ale kote, ale lakay Belinda, epi fini, l ap pale ak li di Belinda, m gon bagay m ap esplike w ki ap trakase m. Kounya Belinda di, esplike m, zanmi m, Sofia. E li di konsa, mezanmi, e lè m prale lekòl, demwazèl, on jenòm, m gen on jenòm ki toujou ap anniye m, bagay, bagay. L ap esplike zanmi l, pou zanmi l ba l konsèy. Men, zanmi sa a gen on ti mennaj ki pa twò rete lwen l tou. Li gen on ti mennaj, nan pale, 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 sezisman Sofia pral fè, l ap vin aprann ke ti gason sa ki toujou ap anniye l la, se bon zanmi mennaj Belinda, ki se bon zanmi Sofia. Sofia sezi, li sezi. Si nou ta renmen konnen kisa Sofia, ki desizyon Sofia pral pran nan lavi l, èske li ap toujou al nan travay la oubyen l ap kite travay la pou ti gason an, oubyen èske ki sa ki pi enpòtan, ki konsèy Belinda pral ba l? Èske Belinda ap di l kite travay la? Èske Belinda di l sa? Kòm se bon zanmi mennaj mwen, renmen avè l oubyen zanmi avè l, tout bagay sa yo. Si nou ta renmen konnen kisa k pase, apre kisa n ap fè? N ap pataje, n ap kòmante, n ap like, epi epizòd 2 a ap vini nan jou yo. Ok? Nan jou yo. Sa se epizòd 1. M esplike nou lavi Sofia epi kòmanse, kòmansman pwoblèm li kòmanse ap jwenn nan lavi l a 16 ans. Ok, pa bliye, konnen vre si nou ta renmen konn rès bagay yo, kisa n ap fè, tout sa m te di nou. Ok, team Dinam yo. N ap wè nou an pwochèn videyo. Bye!.